lotèl la konsa, kòm m pa t vin lamès maten an, se pandan m pral nan mache, epi m te tande chan remèsiman, kounye la m di, ban m antre, epi m a tou tann benediksyon final avan m al nan mache an. Se te 25 me, 24 me 2025, menm jèn sa a, li gon moun ki konn abitye ede l. Men se yon zanmi an kòmen ke nou genyen ki abite Rochas. Alepòk, m te abite Rochas, epi lè l ekri m, se te yon dimanch, m te chita la, li di m li bezwen m. Kòm se pa yon moun ke m, ki zanmi m kòmsi sere, e ke pa konsekan, nou pa konn abitye pale pou yon seri de bann bagay, se paske nou te nan menm gwoup ki fè ke m rankontre l, epi m te rankontre l Kolèj Sen Lwi tou, se pa yon moun m konnen vrèman, men m konn pale ansanm avèk li atravè de gwoup lan. Kounye a, lè l ekri m, li di m li bezwen m, mwen di manman m sa, mwen di, manman, kòman fè yon moun m pa janm konn pale ansanm avèk li, epi li rele m, li di m li bezwen m konsa, men li di m se li k ap ban m randevou kote pou m vin kote l la, epi a ki lè. Kounye a m di manman m, èske se ou menm ou ta prale? Manman m di non, pa ale, paske si se pa yon moun ou zanmi l, kounye a gen yon seri de konplo moun ap fè sou moun, tiye moun nòmalman, ou pa sipoze ale. Epi sa m fè, m pa ale vre. Epi kounye a, m di l, enben, si w bezwen m an ijans, kite mesaj mwen kòm m lamès, apre sa, m a reponn ou. Kounye la, li di m non, sa m ap di w la, m pa ka di w li nan telefòn. Epi vrèman vre, m di, enben, oke, kòm ou pa ka di m sa nan telefòn, e w a di m kote pou m rankontre ansanm avèk ou a, menm si manman m te di m pa ale. Kounye a, li di m, menm dimanch lan, li di m, èske l ka rankontre m a 7 è di swa, l ap ban m kote a. Kounye a, m di non, m fè manti, m di m al nan kou, poutan m pa menm al nan kou, menm jis pou m kapab pa rankontre ansanm avèk li, paske sa k te nan lide m, se pa t yon konplo l ta pral fè sou do yon lòt moun, men se te yon bagay li ta pral fè mwen menm. Kounye a, m pa ale. Epi lè m pa ale, mwen pèsiste pou l ekri m, li pa vle di m sa l ap di m nan. Epi finalman, li di m konsa, ou pa ta renmen entèl, m pa vle site non moun nan, sa vle di m ap pale an fonksyon de mesye sa a ki abite Rochas, ki zanmi nou an komen an. Li di, ou pa ta renmen mesye sa a peye nou tout tan zanmitay nou fè ansanm avèk li a? Mwen etone, m pa reponn li. Kounye a, mwen rele mesye a, mwen di mesye a, men sa entèl di wi, bagay sa yo. Se aprè, m ap vin aprann ke se menm bagay la li fè pou pè a. Kounye a, m di, si m ta ale, petèt ke m pa konn ak kisa l te ka vini, li te ka vin pran m nan pyèj konsa tou, epi li mete m nan istwa la. Men erezman, m pa t ale, epi m pa tonbe nan cho sa. Men fò m di nou, lè m di mesye an sa, depi lè m fin di mesye an sa, mesye a pa t isi, l vin antre, li pa janm, li tou bloke m sou telefòn li. M pran, m fè screenshot mesaj yo, m mete yo sou telefòn mwen, mesaj kote l di m si m pa ta vle mesye a peye nou kantite tan zanmitay ke nou te fè a. Epi lè m di mesye a sa, m di, kòman pou l fè fè yon bagay konsa? Lè m vin tande pè a antre nan, li rantre pè a nan menm istwa sa, mwen di, a nenpòt ki moman, depi sa ka sèvi yon prèv pou retire, kòmsi pou nou ka sove repitasyon ni legliz la, ni pè a, m ap fè l. Se poutèt sa maten an, m di, fò m di nou ke se pa premyè fwa l ap fè bagay sa. Petèt ke li te gen dwa, kòm mwen menm m pa t antre nan lojik la, pou m t al fè konplo a sou yon lòt moun, men sa te ka rive nenpòt nan nou ki te la, ki te konn rankontre l, ki te nan relasyon ansanm avèk li. Men sa ke nou pa ka li pa konprann, se ke gen de bagay ou fè yon moun, li pa gen repèkisyon sou sèlman moun ou fè l la. Li gen repèkisyon sou yon pakèt moun. Imajine jounen jodi a, mwen menm, mwen temwen lè pè a antre legliz la, se t on moun, menm bonjou ou pa t ka di l tèlman se t on moun ki, lè m tande bagay sa, Men sa m ap di nou, pridan. Pridan avèk moun n ap rankontre, pridan avèk moun n ap pale, paske deyò a, lè w wè yo bezwen lajan, yo bezwen rive, yo pa konnen ke Lavi a se on echèl li ye, yo dwe monte l youn pa youn. Men yo la, y ap sèvi tout konplo. Sa te ka rive frè m, sa te ka rive kouzen m, sa te ka rive nenpòt lòt moun ankò. Sèlman sa m ap di nou, wi, nou dwe kontinye fè byen, men pridan avèk moun n ap fè byen yo, paske sa ka ale kont nou. Mèsi.